Sa, fò n al chèche depi nan kanpay prezidan ki te konprann sa depi alavans, e nou kapab konprann sa, nou gon pèp ki pran lari, e pèp la pran lari sou yon ansanm de bagay prezidan t ap repete depi lontan. Lajan nan pòch moun yo, manje nan asyèt yo, e jodi an, depi prezidan monte, nan dezyèm mwatye manda li, e nou kapab konstate asyèt moun yo vin pi mal. Non sèlman pa gen manje, men asyèt moun yo degrade e moun yo pa ka viv. E pòch moun yo pa gen lajan ki rantre ladan l, e sitiyasyon sa a vin difisil e pral mete jodi an majorite moun ki anndan pèp ayisyen fas a pwoblèm yo chak jou an plis. E li pale li moun ki ap viv chak jou, l ap pale moun k ap viv o jou le jou, e menm moun ki ap travay yo tou. Bagay la vin tèlman tchak, ou kap konprann ke menm moun k ap resevwa yon chèk chak mwa, moun nan pa ka planifye pa rapò devalyasyon goud la. Donk, nou nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil, e sitiyasyon ekstrèmeman difisil la, chak jou k ap vin pi difisil ankò avèk prezidan Jovenel Moïse ki ankò alatèt prezidans peyi an, ki tounen pi lou pase yon barik disèl. E lè m di pi lou pase yon barik disèl, e ke pèsonn jodi an p ap oze pran prezidan Jovenel mete sou do l. E nou kapab gade lè kamarad de lopozisyon ki p ap kapab aksepte bagay sa paske gon kriz de konfyans anndan peyi a. Se vre, prezidan Jovenel fè apèl a diferan fòs de la nasyon pou ke yo mete yo ansanm, pou ke nou chita pale. Men non, men se plizyè fwa prezidan Jovenel fè apèl sa a deja e nou toujou wè lè l ap pale de dyalòg, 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 li monte komisyon, li tcheke tout moun e alafen prezidan Jovenel deside san menm li pa teni kont de envitasyon ke l te lanse yo. E nou kapab gade chwa diferan gouvèneman ke l fè yo, diferan premye minis yo, kòman yo fè e kòman yo pase. Nou di ke prezidan sa a vin tounen yon mantè nan je tout moun, tout timoun, toupatou, sou tout rezo sosyo, ou gon prezidan dekriye, e jodi an ki pa enpoze, ki pa ka rive enpoze l kòm chèf leta, kòm chèf nasyon l ap dirije an. Nou di ke nan diskou l lan, l ap pale de ankò, li pale ankò de vyolans ki ap fèt nan sosyete a. Men se kòmsi m ta di vyolans k ap fèt nan sosyete a, se pa sa n ap gade nan chak jou k ap pale e moun yo pran lari, yo kase yon kay. Non! Moun yo ki pran lari an, yo fas a yon sitiyasyon difisil, yo fas a yon dilèm ke prezidan an ta drese depi nan manda li. E dilèm nan, li te konstate ke pèp ayisyen gon pwoblèm manje. E l te di ke l pral met manje nan asyèt moun yo. Enben, jodi an, moun yo ankò, mwen di w asyèt la tèlman li pa gen manje, yo manje kal asyèt la, asyèt la degrade, moun yo nan sitiyasyon difisil ekstrèm, e lè yo pran lari, e ou pral konprann moun yo, yo prèske, ou prèske rive nan sitiyasyon chen manje chen, paske moun yo pa menm konnen kilès ki zanmi yo, kilès ki pa zanmi yo. Lè yo pran lari an, donk, yo pran lari an avèk tout sa yo gen, tout fòs ke yo gen, e al jwenn. E ou raple ou anpil bagay ki pase nan peyi a, ou genyen pou l mete asyèt nan manje moun yo, prezidans peyi a, moun k ap dirije peyi a, se gwo zam yo mete nan men bandi, se gwo zam yo mete nan men moun yo, e kesyon vyolans ke prezidan ap reponn, li p ap reponn vyolans pa la vyolans politik. Enben, jodi a, m pa menm konprann sa sa vle di. Lè w pale de vyolans lan, li gon siyifikasyon, men lè w pale de vyolans politik la, li gon lòt siyifikasyon. Men lè n konprann ou gen de moun ki trè renome, ki gen de laj piblisite fèt sou do pa atravè zak yo fè, le ka d'Anel pa egzanp, e d'autres chèf gang ki gen anndan peyi a, se di ke vyolans ki genyen nan peyi a se yon vyolans planifye, e planifikasyon sa a fèt apati de Palè Nasyonal, selon tout enfòmasyon ke n ap fè, nou ap resevwa. Donk, jodi an, vyolans politik la pale de li an, èske se yon lòt fòm de vyolans ke l gen nan lespri l ankò? Men nou pa konnen. Men li p ap reponn vyolans pa la vyolans politik, men nou kapab gade toutolon de legzistans menm di prezidan Jovenel antanke prezidan. Donk, gon vyolans menm k ap planifye. E sa, ou pa bezwen loup pou met nan je w pou gade ke gon planifikasyon menm pou vyolans. Le taux du dollar, jan dola ap ogmante, jan pri lavi ap ogmante, gon dezi ki pase de 5 dola jodi a ki a 10 dola. Tout se vyolans. Donk, tout sa yo se de fòm de vyolans ekonomikman, gon vyolans k ap fèt nan lespri moun yo. E lè moun yo chita, vyolans ki nan lespri moun nan reyaji sou fizik moun nan, e li fè moun nan pwodui yon ansanm de bagay. E ke jodi an, lè moun yo pran lari an, ou pa ka di se de twa lidè de lopozisyon, men se konprann sitiyasyon, konprann konjonkti moun nan ladan. Ou ka soti nan lari a Louko, jodi an, nèg la rankontre ansanm avèk ou, li pa menm konnen èske se sa yo rele Louko Désir lan, li pa menm konnen si Louko ap fè menm bagay ansanm avèk, gen menm pwoblèm ansanm avèk li, epi se Louko ki viktim. E sa n ap pale la jounen jodi an, se yon bagay ase difisil e ke m panse ke prezidan Jovenel pa rive adrese a nasyon an veritab pwoblèm yo ke l te soulve tanto nan kanpay, ke l te di ke l ap fè sesi, ke l te di ke l ap fè sela, e l te pwomèt moun yo, li te bay moun yo okazyon pou te mete espwa nan li. E jodi a m kapab konprann prezidan Jovenel touye rèv tout jenn gason, tout jenn fanm ki ta vle vin nan peyi an e ki ta vle pale avèk popilasyon an pou rive konprann. E kriz de konfyans n ap pale de li a, non sèlman an prezidan Jovenel, ou vin konstate ke pèp lan prèske ap mande ki moun pou l fè konfyans e li pa wè sa pou l fè konfyans. Ebyen, depite Pierre Eugène, ta vle di ke prezidan li menm li di ke li ouvè bra l, donk ba opozisyon, donk sa se yon demach ki twò ta, selon ou menm. Men imajine w, jodi an, depi lontan, e m raple m ke m raple m ke w pale de sa deja. M raple m ke w pale, ou te pale sa trè lontan ke fò gen yon lòt fason ke pwoblèm yo apreyande anndan peyi a. Fò gen yon lòt fason ke yo adrese. Jodi a, yo, Prezidan Jovenel pa ka tann tout tan sa yo pou li, avèk tout zak ki fèt nan peyi a, tout pwoblèm ki repete, nan pran tout lajan peyi a, gaspiye l, imajine w, nan gaspiye lajan peyi a, bay palmantè milyon e bay palmantè tout yon ansanm de avantaj, bay lòt moun avantaj, e pèmèt mwen di w, lajan ki te pou rezoud dè pwoblèm, chak fwa moun yo pran lari a, ou pran lajan peyi an, ou debloke dè milyon pou al separe nan lari a, pou bay moun yo paske yo te fè barikad pou debloke barikad. Sa yo pa kreye dè kondisyon de sekirite. Mwen di ke jodi a, louvri bra bay opozisyon an, non sèlman ta, men opozisyon pa ta ka pèmèt li kwè tou nan prezidan Jovenel, paske prezidan Jovenel bay deja twòp manti a peyi a. E yè, m pa, yè, si w pèmèt mwen, e byen avan w ap entèvni. Alezi, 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 alezi. Yè, si w pèmèt mwen, mwen nan vil Okap, mwen sikile nan tout vil Okap, e mwen te gade se avèk fatra ke moun yo fè barikad. Se avèk fatra yo mete dife nan lari a. Se avèk, se kòmsi, gen yon vyolans ki fèt nan yon nivo ke moun yo pa ka viv, moun yo pa kapab reziste e fòk yo aji kont vyolans la. Donk nou di ke lè n ap gade sa k ap pase la, donk vyolans lan se yon vyolans kreye e se yon vyolans ke gouvèneman li menm ap travay anpil pou rann sitiyasyon pèp la difisil e sa yo pa adrese anndan diskou prezidan an, li pa adrese yo, li annik pale, li pale, men efektivman, li pa mete nou nan sitiyasyon pou pèmèt ke pèp la li menm, li viv pèzibleman, rete kwè ke prezidan pral pote de bagay pou li. Depite Pierre Eugène, ann di jodi a, e la n ap pale de yon gouvènman d'inite nasyonal, e alò li gen de aspè. Li gen aspè de pataje responsabilite, li gen aspè de konpoze. Mentnan, ann di ke se pa, ann di ke se pataje de, se pataj de responsabilite a ke prezidan gen nan tèt li. Savwa ke gouvènman ap monte, li ta remèt jodi a primati a donk a lopozisyon. Jiska prezan, pwoblèm nan p ap rezoud selon ou menm. Men ou konnen trè byen sa k fèt, sa fèt deja sou Martelly, ki diskisyon ki te fèt, m raple m avèk prezidan Conille, kòman prezidan an, ou konnen se yon peyi prezidansyèl ke nou gen. Non, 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 m ap pale san koken wi, depite Pierre Eugène. San koken, e ke opozisyon jisteman, nan pataj de responsabilite sa, e ke prezidan Jovenel Moïse dakò. E paske jodi a nou fò nou klè sou li. Prezidan Jovenel Moïse, ekip ki avèk li a, fò w konsyan ke, fò w teni kont de lopozisyon. Fò w teni kont jisteman donk de sa opozisyon an panse. Menm si ke opozisyon an pandan 2 zan ap goumen pa ka mete pa ka mete l atè men l deranje l nan reyalizasyon manda l la. Ok? Mentnan ann di ke San koken. E ke, jisteman, primati a, li remèt li a opozisyon. San koken. E ke se ta yonn nan nou menm, jisteman, ki ta vin premye minis. E ou panse ke. Men, Louko, raple w ke prezidan fè yon apèl tou a la jistis pou l fè travay li. Trè byen. Li fè yon apèl tou a la jistis pou l fè travay li. Si la jistis ap fè travay li, kote prezidan ap ye jodi a? Ou menm ou konnen kantite bagay ki pase anndan peyi a? Ou gen yon prezidan ki enkilpe, ou ka rive konprann, e tout moun kapab konprann, si la jistis ap fè travay li, kisa, ki kote prezidan Jovenel pral ye jounen jodi a? Donk mwen panse ke bagay la, chak fwa ou poze pwoblèm nan, li vire yon lòt kote e gon lòt pwoblèm e ke prezidan Jovenel pat gen pou l te tann peyi a rive nan sitiyasyon difisil sa e sitiyasyon difisil sa non sèlman li pa mete moun yo li pa li pa enspire konfyans li pa pèmèt ke moun yo chita avèk li reyèlman pou fè de bagay nan moman ke l te dwe fè l, men chak fwa l ap avanse tou, l ap foure pye l dan de sitiyasyon ekstrèmeman difisil e ki pral fè nou menm kòm pèp nou nou pral ankò pran nan nan pwoblèm. Gade sa k pase nan semèn nan ankò, ou wè se tout sèktè anndan peyi a ki ap gen pwoblèm. Gade sa k pase, ou gon ou gon premye minis ke w pwopoze, premye minis ke w pwopoze a, se de depi anvan nèg la monte premye minis, li te gentan enplike dan de ak de kòripsyon. Menm jan lè w te la, se kòmsi ou kapab gade genyen yon gwoup, yon son, m ta di, kit ou pase pran bòs li, Martelly, kit ou pase pran lòt, ou kapab konprann ke gon ba demach k ap fèt menm pou enstitisyonalize vyolans anndan peyi a, pou kapab fè ke ou gon pèp ki rete toujou vyolan, ki kreye, kote gen de pwoblèm, de difikilte ki toujou rete kreye, e pwoblèm sa yo, solisyon yo pral toujou kreye dotre pwoblèm. W ap gade sa k pase nan fowòm ekonomik lan, enstitisyon leta yo l ap pale, enstitisyon ki di k atake anndan peyi a, tan prive tankou piblik, ap kontinye ap atake. Ou wè palman an, prezidan di, se kòmsi li di bon, pa gen senatè ankò, paske il a konstate ke le Sénat de la République ne peut pas délivrer la marchandise. Bon, pa le Sénat de la République, se kòmsi le Parlement en entier pa rive pèmèt ke li menm li regle sa pou l regle. E prezidan siyale de bagay ki nan enterè li, e ou kap gade tou dwat, prezidan an vle pran direksyon pou l al dirije peyi a sèl pou kont li, pou etabli yon diktati e fè kote. Donk jodi a, mwen panse ke bagay la bokou pi fò e ke lopozisyon fas a responsablite l, pèp la ke prezidan ap mande ki pou pran responsablite l la, se viktim ke l ye, e prezidan avèk tout bann li yo, se bouwo ke yo ye, ebyen viktim yo dwe kontinye mobilize yo, viktim yo dwe kontinye travay otou de kesyon sa a, jisteman pou mennen yo nan pwen J, kote prezidan Jovenel dwe remèt desizyon, demisyon l bay nasyon an e pèmèt ke travay la fèt e travay ki merite fèt la. E konferans nasyonal n ap pale de li tout lajounen e monchè yonn nan bagay ki chak fwa Tinèt Bèlte te konn ap pale de sa, ebyen jodi a tout moun dwe konvenki ke n dwe gon kote pou n poze pwoblèm nasyon an ki pèmèt ke nou di timoun nou yo pral lekòl nan ki kondisyon yo pral lekòl, ki mòd medsen n ap fòme, ki kalite enjenyè n ap fòme, ki mòd swivi ki dwe bay a diferan dosye, kòman nou pral ranje lekòl yo. Imajine w jodi a anpil moun ap di yo reyisi adwat agoch, yo fè bon lekòl. Enben jis jounen jodi a gade kote pitit nou pral lekòl nan inivèsite nan ki kondisyon. Gade nivo lopital, anpil nèg ap di yo reyisi lopital. Si yo malad, kòm medsen yo reyisi, yo, yo, men si yo malad jodi a, pitit yo malad, pa gen okenn kote yo kapab nan peyi Dayiti twouve yon lopital ki ap fonksyone leta pou voye. Donk finalman, nou di ke peyi sa a, li jisteman pa fèt pou nou, li fèt pou dè etranje ki enstale yo sou peyi an, e nou bezwen konstwi yon Ayiti pou le peyi, e sa mande de sakrifis enòm. Mèsi anpil. Mèsi anpil, depite Pierre Eugène Davilmar. Nou te vrèman kontan resevwa w nan emisyon Maten Deba jodi a. Se yon plezi pou mwen Louko e avèk tout aparèy radyo a e tout lòt moun e nou menm tou e a Sent Sizàn kote nou ye nou ap resevwa radyo a e se yon avèk yon veritab satisfaksyon e ke moun yo resevwa radyo a e e resevwa enfòmasyon e resevwa kalite e kalite deba k ap fèt yo, kalite analiz k ap fèt sou radyo a. Mèsi, mèsi anpil, depite. Se yon plezi pou nou tout. Monchè, m ap vin wè w, papa. Mwen se Louko sèlman k pran Sent Sizàn nan menm, papa. M ap vin wè w. Dakò, dakò, depite. Alright, dakò. Bon, alò, e vwala. Ann di moun yo k ap tande la, Louko, e moun ki vle swiv emisyon Maten Deba, yo kapab ale sou paj RENSA a, sou Facebook, nou live, odyo e imaj pou kapab swiv emisyon Maten Deba. E, alò, José, José, José sou telefòn anpil. E José ap ban nou kèk ti bagay e li jwenn k ap genyen nan lari a. M salye polisye Melchi Decius, Decius, wi. Wi, ta sanble gen gwo manifestasyon ki ap soti sou Dèlma, gen Petyonvil la ki pa tèlman bon. E nou ap voye. Lema fon deplase. Lema fon deplase pou Petyonvil la. Ok, dakò. Ok. Lè di lari a pa bon. Alò, fòk mwen di n ke gen gwo manifestasyon donk nan Mirbalè, nan Plato Santral. Alò, nou gen 2 entèvansyon. Nou gen Dieudonné Lhérisson ki deja la, mèt e pwofesè Lhérisson, ansanm avèk René Monplaisir. Epi answit, n ap ale gade si n te kapab antre nan lari a epi pran apèl yo. E ann ale rapidman. Donk, mèt Lhérisson, kòman nou ye? Wi, bonswa Louko. Bonswa. Bonswa Marcin Tatout. Bonswa. Josué Lexidor. Salye w chèf. Bonswa pèp ayisyen. Nou analize mesaj chèf leta a. Trè byen. Nou kwè ke mesaj la genyen de lòt desizyon politik ki pral swiv li. Trè byen. Tankou kisa? Tankou tout sa ke aktè politik yo konsidere kòm iritan, mwen si ke prezidan Jovenel Moïse pral mete yo sou tab la. Ok. E, men an atandan, Louko, pèmèt mwen di ke m t ap tande yon pitit sektè popilè a k t ap pale maten an. E w ap pale de kiyès? M vle pale de yon nèg lakay, e René Monplaisir. Wi, trè byen. Li pral pale aprè w. Li pral pale aprè w la, wi. Se malere, René Monplaisir se yon pitit pèp la, yon nèg ki soti atè a, ki ta, san m pa vle fè okenn polemik avè l, paske se polemik ki met peyi a nan sa l ye la a. Trè byen. Jodi a, m pral fè de dekoupaj istorik. 1822, 1843, Ayiti te dirije, te dirije la Repiblik Dominikèn avèk le prezidan Boyer. 176 an aprè, gade eta nou, gade kòman Repiblik Dominikèn ye. Rezon an senp, se paske nou menm Ayisyen nou pa vle chita pou n poze pwoblèm peyi a. Pou nou antann nou sou yon pak de gouvènabilite e yon pak de kwasans ekonomik. Gade 1804, li galvode. 86 galvode. 2004 a jodi a fè 15 lane depi se menm mouvman sa yo ki te voye Jean Bertrand Aristide ale. E René Monplaisir kòm yon pitit sektè popilè a, yon militan trè devre nan mouvans Lavalas la. M sezi wè se menm René Monplaisir sa a k ap repwodui, alò k ap mache nan yon dinamik pou n ta repwodui sa k te pase an 2004 la, pandan moun ki nan katye popilè yo kontinye ap mouri anba bal, pa gen lopital pou yo, twalèt yo ape debonde, nenpòt ti lapli k tonbe, Pòtoprens inonde, se sèlman fatra nou wè. Jodi a, se menm René Monplaisir sa a k ap di mobilize pou Site Solèy monte Petyonvil pou kontinye al fè dechoukaj. Te gen dechoukaj an 2004, te gen dechoukaj an 2003. Kisa l bay? Jodi a, byen ke n ap di kamarad René, pa gen okenn moun nan sektè popilè ayisyen an ki ba l manda. Men li se yon pitit sektè a. Se chita pou nou chita. Lè n ap pale nan non sektè popilè ayisyen an, èske Okap ba l manda? Èske Latibonit ba l manda? Èske Nip ba l manda? Èske Sidès ba li manda? Men non, nou p ap rantre nan polemik sa a. N ap di kamarad René Monplaisir, jodi a solisyon peyi a, li pa nan men okenn klan politik. Solisyon kriz politik ki nan peyi a la a, li pa nan men PHTK, li pa nan men Lavalas, li pa nan men OPL, li pa nan men Fusion. Se nou tout ki pou chita pou n bay peyi a yon lòt oryantasyon apati de yon akò politik. Eben, mèsi anpil. Mennen Jo, voye, Louko, pèmèt mwen fini pou m di, voye Jovenel Moïse ale jodi a, pwoblèm nan pi rèd demen maten. Se chita pou n chita. Eben. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Bon, vwala. Donk, se te donk pwofesè Dieudonné Lhérisson. Alò, pa bliye ke maten gen anpil vwa k ap leve la, donk, sou kesyon diskou, adresse à la nation du président de la République. Ah wi, alò, popilasyon pral pale talè, wi. Alò, antretan, nou pral pale avèk René Monplaisir, byen ke non l site nan entèvansyon. Alò, Lemay, n ap pale rapidman la. Lemay! Lemay! Wi, sa k pase? Kòman w ye? Lemay, ki bò w ye? Lemay Jonsony, ki bò w ye? Wi, aktyèlman la mwen twouve mwen bò Sen Bosko, kote ke yo te anonse nou gen yon gwo, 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 gwo manifestasyon ki pral pase la. Sen Bosko, Petyonvil. Sen Bosko, Petyonvil. Alo? Sen Bosko, Petyonvil. Wi, manifestasyon Petyonvil. Trè byen. Kote ke nou avèk de twa militè la, nou pral fè yo pale pou n di yo, pou yo kapab di nou ki bi manifestasyon, ki bi manifestasyon jodi a la nan zòn nan. A, bi manifestasyon jodi a la, se depa Jovenel Moïse. Paske Jovenel Moïse li menm li di nou konsa, kote li anndan palè a, li ta renmen sòti, men gen gwoup boujwa yo avèk anbasad ameriken ki kenbe l. Li di nou menm militan Petyonvil, fanm vanyan, fanm dyanm, li di nou se pou n al pran l, pou nou mete l deyò nan tèt peyi a. Paske lè n ap gade nou tande prezidan Jovenel Moïse di li pral fè yon diskou, pou nou menm se pa diskou l fè. Se di l di nou ke pou nou al pran l nan palè a kote li a pou n mete l deyò. Jodi a nou mobilize Petyonvil an foul, an gwoup, an mas, n ap tann Site Solèy, n ap tann Dèlma 2, n ap tann Bèlè, n ap tann Lasalin, n ap tann tout ekip lan nèt. Menm o nivo de Gonayiv nou mande, n ap tann entèvansyon yo tou, ki pou vin jwenn nou la jodi a la pou nou fini avèk bagay ki rele Jovenel Moïse nan tèt peyi sa. Paske nou menm nou pa ka nan peyi, Jovenel Moïse di l ap adrese l avèk lanasyon, nou pa tande masak ki fèt Lasalin nan, nou pa tande masak ki fèt sou tout katye popilè yo, nou pa tande jèn gason sa k an fouk de 30 an ki mouri, kote Jovenel Moïse pa di anyen. Jodi a Jovenel Moïse di nou konsa pou nou gade l nan zye, pou nou gade l nan zye, pa kanpe n ap kanpe pou nou gade l nan zye, se mache n ap mache chache l. Li nan otèl yo, nou pral dèyè l. Li lakay li, nou pral dèyè l. Li gon kote anndan Kenskòf li konn kache, nou pral dèyè l. Jodi a gade se vire n ap vire peyi a. Kèlkeswa kote Jovenel Moïse ye a jodi a fò nou pran l pou nou rache l, pou nou lage l atè paske Jovenel se yon chyen manje atè li ye. Li pa gen karaktè moun. Paske Jovenel pa ka dakò pou tout san sa yo ap koule sou konsyans li. Yè swa n ap tann pou Jovenel Moïse parèt pou l di nou konsa ke mèsi bokou. Nou te ba l dirije yon bagay pou nou, li pa kapab ankò, li remèt nou kle. Kounye a nou wè se ranse Jovenel Moïse ap ranse, nou menm nou pa gen anyen n ap fè, nou pran tout dispozisyon nou anndan Petyonvil, san kwè nou poko mache kote nou pral chèche Jovenel la, balèn nou ap nan men nou, gode dlo nou ap nan men nou, tout bagay nèt nou genyen ki ap nan men nou pou nou al dèyè Jovenel Moïse, paske se dèyè 5 lan. Men se kote w ka konprann, pou tout rigòl sa depi Jovenel Moïse moute avèk Martelly, se sou san moun ap mache. Sitou pou komin Petyonvil, kote nou pa janm abitye avèk bagay sa. Chak jou leve, ou jwenn 3, 4 kadav, 5 kadav, 6 kadav, nou pa konn kisa pou nou fè ankò. Nou menm nou di Jovenel Moïse, li mèt antre nan tou twalèt lakay li a, nou pral dèyè l. Kèlkeswa kote l ale a, nou pral dèyè l. E nou di gran nèg yo boujwa yo degaje yo, si yo pa bezwen viktim de Jovenel Moïse yo kenbe a, tou di Jovenel Moïse jodi a li pa bezwen fè nou fè plis efò. Mèsi Radio Télé Klè. E nou salye Lemay ki son gwo pote gason, jounalis ki kanpe la bò kote mas yo. Chapo pou ou Louko Dezi, chapo, chapo. Mèsi anpil, mèsi anpil. Lemay! Lemay. Wi. Alo, alo, alo. Wi, Lemay, wi. Wi, alò, ou konnen se konsa zòn nan ye la. E anpil kawotchou, nou wè kawotchou k ap boule. E gen yon machin, gen yon machin CIMO ki sot pase la, yo kouri dèyè li, anpil wòch tou. E aktyèlman la, nou twouve nou bò Siyè Bosko, tou pre tribinal la. Ok. Kòman sitiyasyon ye? Pou te rive Petyonvil, kòman sa w te wè? Kòman sitiyasyon ye? Wi, m pa konprann kesyon lan byen, Louko, m pa tande l byen. Kòman sitiyasyon ye, donk, pou te rive Petyonvil? Kòman sa ye? Ok, lè w rive Petyonvil aktyèlman la, lè w rive Petyonvil, ou jwenn de bò lari a, alò gon manifestasyon k ap vire won aktyèlman la, rantre anndan mache a, men ou jwenn kawotchou k ap boule, nou bò Siyè Bosko a la, e ou jwenn kawotchou k ap boule, epi anpil moun kanpe toutobò arebò lari a, machann yo ki te nan mitan lari a, machann yo pa la. Ou wè plis se moun ki kanpe e k ap asiste sa k ap fèt la la. E sa k ap fèt la la, yo di w se anpil wòch k ap voye pasi pala, e anpil wòch ap vire la, epi moun, machin pa ka pase tou nan zòn sa a, kote nou ye la. Enben, dakò, Lemay, donk rete sou plas. Donk si gen evolisyon, a rele n. Ok, dakò. Dakò, mèsi anpil. Bon, nou pral pale avèk René Monplaisir, gen depite Printemps Bélizaire, donk ki li menm tou ki swete entèveni donk maten an, donk sur le discours du président de la République, e n ap fè kontak avèk René Monplaisir du secteur populaire. Nou sot tande pwofesè Lhérisson, li jisteman ki te pale de René Monplaisir. E ann ale rapidman, donk tefòn René Monplaisir e k ap sonnen. E enben, nou gon jounen ki ase long devan nou, ok. E se yon edisyon espesyal de lemisyon Maten Deba. E René Monplaisir, baisse volume radyo bò kote w la. Ok, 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 ok. Trè byen, trè byen, trè byen. Kòdonatè sektè popilè ayisyen. Trè byen, egzakteman. Alò, poukisa ou mete presizyon sa a? A wi, bon, mete li. E byenveni a lemisyon Maten Deba, kòman nou ye, René? E mèsi, Louko, e mèsi Pierre Martin a tout, e mèsi tout oditè, oditris, metè an ond de radyo emisyon Maten Deba, e son fyète pou nou an kalite de kòdonatè nasyonal sektè popilè ayisyen, nou jwenn chans pou nou patisipe nan emisyon sa k ap kòmante aktyalite politik, sosyal, ekonomik peyi nou. Ok, konbyen sektè popilè ki genyen? Gon sèl oubyen gen 2 oubyen son sèl la ke nou ye? E sektè popilè la se yon bagay ki vas. Ok. E nou genyen sektè popilè ayisyen, e gen divès òganizasyon e popilè. E fò m di w byen, avan te genyen òganizasyon popilè la yo rele OP. E nou vin rive avèk prezidan Preval, e ki nou di gen sektè peyizan, e nou monte yon estrikti ki rele sektè popilè ayisyen. Lè sektè popilè ayisyen kòmanse bay rezilta, a chak fwa pral gen minis, pral gen gouvènman, pral gen bagay ou tande de twa moun kouri fè sektè popilè, brèf, m pa rantre dan lè detay, men m kwè ke se yon grand fami e nou toujou kite pòt la ouvè e pou tout kouch o nivo e sosyete ayisyèn nan enplike o nivo batay sektè popilè a fè a pou gen yon lòt Ayiti e pou yo wè òganizasyon popilè yo gen de moun ki gen konpetans e gen de moun serye, gen de moun onèt e gen de moun ki kapab vin dirije peyi a. Donk se pa moun yo ki la pou boule kawotchou, vin pran ti djòb nan men nèg, gen de konpetans nan milye sa. E se yon batay ke n ap mennen e nou te kontan premye gwo konba nou mennen o nivo sektè popilè ayisyen, se lè ke te genyen de etidyan nan inivèsite leta a, pami yo te genyen Gary Bodeau, te genyen Emmanuel Jean François, e te genyen Gilbert Bony, e te gen sendika k rele Jean Claude Lebrun, e genyen Claude Joseph aktyèl minis nome afè etranjè, e te chaje, te gen Richardson Etienne, te gen yon pakèt e ki t ap mennen yon konba o nivo palè nasyonal pou entegrasyon de la jenès, e nou e te mande entegrasyon lajenès, ki jenès? Èske se jenès entèlektyèl ou jenès boujwazi an ou jenès k ap viv nan milye popilè yo? E te vin gen yon komisyon, e komisyon moun konn li, Emmanuel Jean François te kòdone pou moun ki konn li yo, e mwen m te reprezante moun ki pa konn li yo. Se yon komisyon moun konn li ak moun ki pa konn li, e pou entegrasyon de la jenès. Bon, e komisyon an vin rive nan wout, mesye sa yo se nan inivèsite leta yo pete kokè avèk mwen nan zòn Kafou Marasa, yo kraze komisyon an. Epi m kontinye an kòdone avèk ekip lan. E donk se yon gwo long pase ladan li. Sonje premye fwa m al nan Nasyonzini avèk prezidan Preval, men sa se te Kofi Annan. Epi lè m rive nan pòt la, m kontre pòtpawòl Nasyonzini an, se Daniel Honces Cardona. Li di m, Sektè Popilè Ayisyen! M di, wi, se Sektè Popilè Ayisyen. Prezidan Preval mande m, kote w konn blan sa a? M di, misye pòtpawòl Nasyonzini li an Ayiti, wi. Donk se yon nèg tout tan nou rankontre, epi m pale avèk li, nou rankontre, aprè sa nou al wè Simei, Maxime. Ok. M bon, ban nou ale de kote nou sòti. Trè byen, trè byen. Mentnan, ak ki zòrèy ou tande mesaj prezidan de la Repiblik la yè swa? E si w kapab fè ti bese, si w kapab fè ti bese volim radyo w la. Ok, m ap fè l, m ap fè l. Se yon emisyon ki gen anpil enpòtans pou mwen. Trè byen, ann ale. Prezidan peyi a, alo? Wi, ou la, ou mèt pale, ou bon. Wi, prezidan peyi a, m konsidere l kouwè yon moun ki te malad e ki nan yon fanmi, e fanmi an pa t bay maladi a enpòtans, E te gen anpil moman pou yo te gentan kouri al lopital avè l, ba l sewòm. E jodi an, lè yo wè maladi a prèske mouri, y ap chèche medsen pou vin ba l remèd, alòske li pa menm gen venn ki pou pran sewòm ankò. Sa vle di ke li pa gen chans pou l ale, se preparasyon, preparasyon pou yo antere l, sètadi kote kav, sèkèy, e bagay sa yo, se li pou yo prepare pou li paske l ap mouri kanmenm. Sa di, la ou klè ke y a pa, y a, y a, y a aucune chance pou le président Jovenel Moïse. Malgre ke l ouvè, malgre ke l ouvè bra l, li di ke li ouvri bra l ba opozisyon pou l ale vè yon akò politik. Ou pa kwè nan demach sa? M pa kwè ladan l paske mwen rankontre ak prezidan an plizyè fwa. Ok. E m rankontre avè l pandan l prezidan, yon fwa kay prezidan Preval nan lanmò prezidan Preval. E m rankontre avè l 3 fwa e gen de zanmi o nivo sektè prive a, li te mande ke m rankontre avèk li. E gen yon dènye fwa, se prezidan Martelly pèsonèlman ki te rele m, li di ke l ta renmen ke m pale a Jovenel. M di oke, pa gen pwoblèm, se yon ansyen prezidan, m te konn pale avèk ou, m ap pale a Jovenel. E lè m rankontre a Jovenel, m wè Jovenel e bagay djòb l ap ofri moun, bagay ki kote pou m mete w. M di prezidan, nan nivo pwoblèm peyi a la, si se lè w fèmen bagay la. Kidonk gen anpil sektè popilè. Abolotcho san konviksyon, petèt se yo menm, men René Monplaisir, se yon lòt moun. E Nawòm, swa Nawòm ou Nawòm Dòval ki nan kabinè l te la, misye yon ti jan fache. Paske li ou pa konprann kòman yon OP fè genyen tout awogans sa a. Epi m di misye ke mwen menm m pase kabinè 2 prezidan deja, kidonk djòb pa, e pa se jodi a peyi a kraze, e si w te di m kisa m panse pou ke nou rezoud pwoblèm nan, m t ap pi konprann avèk ou. Men si se bagay djòb bagay, prezidan, e pa sa m vin diskite. Ok, reyinyon fini n ale. Dènye mesaj li vin ekri m lèt de manyè ofisyèl pou m ale e nan palè a, m di l non, m refize kategorikman paske jan sitiyasyon an ye la, Ayisyen p ap viv. Ayisyen p ap viv ni Ayiti, ni aletranje, nan oken peyi sou latè, e prezidan an pa konsyan. E lekip prezidan an, se yon ekip apach, se yon ekip gran manjè, yon ekip sousèt ki kwè ke fòk yo gen tout bagay nan men yo chak jou e ki dejenere sitiyasyon an e ki dezabiye prezidan an e ki mete prezidan an nan de sitiyasyon difisil e ki pral oblije kite pouvwa a sou kèlkeswa fason an. Ebyen, mentnan, w ap dakò avèk mwen ke lopozisyon pa rive fè Jovenel Moïse kite pouvwa a. E jiska prezan, se batay ke n ap batay jiska prezan atravè mobilizasyon ke n fè atravè tout peyi a. Men mentnan, nan kad demach prezidan de la Repiblik la, savwa kote ke li ouvè men l ba opozisyon an e ke li ta swete genyen yon gouvèneman dinite nasyonal. Nan demach sa, si l ta di li remèt primati a bay opozisyon san demagoji e ke se ta yon moun menm ki sou, alò nan demach sa, si l ta di ke li remèt primati a bay opozisyon e ke se pa san demagoji wi, e ke se ta yon moun menm jisteman ke opozisyon an konnen ki nan mitan nou jodi a ki a la tèt de primati a jiska prezan, donk nou p ap mache. Ban m yon ti bagay. Pwoblèm, li pa yon pwoblèm premye minis selon René Monplaisir. Li pa yon pwoblèm de fòs, se yon pwoblèm de kòman lekip PHTK. Li pa yon pwoblèm ni de konpoze, ni de pataje lè responsabilite. Ni se pa sa, se pa sa. Pwoblèm nan li pi pwofon ke sa. Se pa bon. Ki jan desizyon yo pral pran? Desizyon yo pral pran an konsèy dè minis. E ki moun ki ap dirije konsèy dè minis la? Se le prezidan. Se le prezidan. Ki sa l pral bay? Yon minis, se yon moun ki la pou egzekite tout sa moun di an konsèy dè minis. Kominikasyon an pa klè. Ann ale. Sa l pral di yo pa bon. Se deja yon gwo pwoblèm. Mwen, se pi gwo defisi ke Jovenel Moïse genyen jodi an, jodi an pa gen pèsòn ki fè l konfyans. Pa gen moun ki konn sa l ap fè. Menm Martelly ki mete l la, ki yo menm ansanm ki òganize l la, li pa konnen sa Jovenel ap fè selon tout sa w tande nan lari. Sa vle di Jovenel kraze peyi an, li kraze tout sa li te kapab jwenn kòm sipò. Jovenel Moïse se moun ki jwenn plis sipò blan, se moun ki jwenn plis sipò boujwazi an. Gade yè sa k pase. Men nèg yo pral wont. Nèg yo pral wont paske sa Jovenel te di yo l ap ekri a, e pa li l ekri. Se yon lòt enfòmasyon m fèk gen la. Sa Jovenel te di nèg boujwazi yo l pral ekri a, e pa li l li non. E pa li l li. Sa vle di, se son nèg ki kwè nan bay moun manti. Se yon moun ki kwè nan bay moun manti, menm si yon gwoup moun vle ale. Men non, non, men se yon gwo deklarasyon w fè la. Lè di ke diskou sa ki li a pa sa ki te diskou a. Non, non. Non, non. Non, non, Jovenel te gen yon lòt diskou. E sou kesyon fowòm ekonomik la, te gen 3 nèg ki toujou ap sipòte Jovenel ki te gen lòt diskou a. E jodi a, yo prèske santi yo lage nan rivyè. Yon nan fon lanmè paske yo di tonnè, nonm sa pa gen anyen li di verite. Epi mesye gad kèlke bay vakabon rezon sou nou. Kidonk, se yon gwoup moun li fèk pèdi. Misye fèk pèdi yo paske misye pa gen anyen li di verite. Mwen menm te nan kabinè prezidan Preval, e m fyè pou m di sa, e lè Preval di w wi l fini. Li fini. Depi l di w wi, li di ke m voye w kot Pierre Martin ta tout, lè w rive depi nan wout, Pierre Martin gentan gen yon sekretè ki kanpe ap tann ou paske li se Preval ki voye w, li gen yon pawòl, e sa l di w la se sa, li gen yon pawòl. E lè w chèf deta, premye bagay pou genyen, lè w di wi ou fini. Lè w di non, ou fini. Jodi an si se ou menm k ap dirije emisyon an, ou genyen anplwaye, ou gen moun avè w. Pito gen yon fason moun pa ka abòde w fasil, men jou yon nèg resi abòde w, li ou di l ou fini. Ou di l ou fini. Se sa k fè ke jodi an, Jovenel gen pi gwo defisi sa a. E mwen gen chans m pale avèk de twa moun ki nan PHTK se Ayisyen yo ye. M pale avèk moun ki nan boujwazi an tou ki pwòch Jovenel, genyen ki kont Jovenel, m toujou pale avèk yo. Men anfendkont, tout dakò ke Jovenel se yon mantè. Tout dakò ke Jovenel se yon mantè. E kòman jodi an ou pral mande m Mwen menm ki konstwi yon avni politik depi plis de 25 an e ki kreye yon sektè popilè ki gen prè de 15 an pou n ap travay avè l nan tout peyi a. Se pa yon sektè popilè Pòtoprens, se pa yon sektè popilè ki pa gen ekout, se pa yon sektè popilè ki pral dèyè pòs. Epi jodi a, m al riske tout sa m posede kòm avni politik nan yon moun ki pa pral fè anyen pou peyi a, yon moun ki pa pral di anyen pou peyi a, yon moun ki tout sa l di w se manti, ou pa ka riske anyen a Jovenel. E lè w pa ka riske anyen a yon chèf deta, sa m ap pale pou ti mesye PHTK yo, lè w pa ka riske anyen a yon chèf deta, sa vle di ke chèf deta pa tonbe. Ki rapò ki rapò sektè popilè la gen avèk fowòm ekonomik la? Ki rapò? Le sektè popilè ayisyen, nan tout entegralite l, se chita e nou travay avèk fowòm ekonomik, sektè sendikal e òganizasyon dwa moun yo pou nou te jwenn yon pwopozisyon de sòti de kriz. E nou te gen yon bagay ki rele cadre de change. Cadre de change la ki te genyen 4 sektè nan lavi nasyonal lan. Men Bernard Crane, ki te inisyatè mouvman sa a, te kwè ke nou gen anpil lòt antite nan lavi a fòk nou bat pou nou entegre yo. Pozisyon pa m, mwen te di fòk nou 4 la deja antann nou dabò avan n al ouvè l. E Bernard te rive dakò, sektè sendika a te rive dakò, e dwa moun yo te dakò. Men sa k vin rive, e dwa moun yo, nan sektè patwon an, sa yo rele fowòm ekonomik lan, nan premyè konferans de près ke nou te bay ansanm, Bernard te di li pridan sou le départ de Jovenel Moïse. Mwen te di Bernard, mwen fè tout vi m kabrit, m pa ka vin mouton. Sètadi mwen menm te toujou gen pozisyon m klè, m ap mande depa rejim Tèt Kale, depa ekip Tèt Kale lan, m pa pwal devan lemond entènasyonal, devan tout moun, kamera pou m ap di, m ap tranble sa m ap di a. Mwen di mwen m pral di depa Jovenel. Ke m kwè ke se li ki solisyon an, se depa Jovenel. E konferans la te fèt Petyonvil, e tout moun te wè li, tout jounal te bay li. Ebyen, reyinyon kòmanse fèt, Chavannes Jean Baptiste te envite sektè popilè lan, e li envite mesye kad de chanj yo tou, nan yon rankont ki t ap fèt Mirbalè. Nèg kad de, nèg fowòm yo te bay anpil presyon pou nou pa ale. Li mete betiz an betiz, mwen m te ale. Mwen m prale paske se batay pa m nan sa ye, m pral ladan l. Lè m rive, m wè de bagay m renmen, gen de bagay m pa renmen, se nòmal kòm moun. Epi m debouye mwen, m pa fin tann bagay la fini. M sove, lè m fini, m kouri m pran wout nò. M al Okap. M t al rankontre a de twa baz, epi m vire monte. Apre sa, lè nou vini, ke m wè gen ti pwoblèm. Kounye a, vin gen sektè demokratik e popilè. Les quatre, les sénateurs de l'opposition, les députés de l'opposition, y ap pran bagay ankò, Mibalè, ka Joanas 2. E kat de chanj lan reyini, kidonk gen anpil nèg ki di yo pa prale, mwen m di mesye m pwale. Yo di ke, m di ke bon, m pa ka prale. Bon, nèg sa yo se alye natirèl mwen yo ye. M di se alye natirèl mwen yo ye pou m di m m pa prale. M di mwen m prale, e sektè popilè lan, m rele Campbell Pierre, m rele Gédéon, m rele Sonthonax, m rele tout wo eta majò a, epi nou reyini nou di, m rele Eugène Théodat nan Taba, m rele Harry, m rele papa yo, epi m rele Pierre Michel, m rele tout ti mesye m yo, epi m rele Samuel nan Site Solèy, epi m di mesye, fò n ale. Nèg yo di m, depi w dakò nou tout prale. M di bon, nou prale. A konbyen nèg? Gon nèg ki di 20, m di 20 twò piti. Gon nèg ki di 25, m di bon, nou pral a 100 nèg. Nèg yo di non. Ou pral fè dezòd. Kanmenm dwa fè dezòd. Kouman 100 moun nan? M di konbyen w vle? Li di m 60. M di non. M di non, m ba 65 moun. E diskisyon, diskisyon, gon lòt granmoun ki te nan mitan nou, li di Rene m ap ba w konsèy. Ala 40 moun ou fini. M di m pran l. Ejèn Teodat avèk Francisco, nèg yo di m 40 moun, m di oke n ale. N ale, nou patisipe, e depi retounen, vin genyen on ti malèz. Kòmsi Rene Monplaisir a se on awogan, se on nèg ki pa pran presyon, se on nèg ki konnen ke se on boujwa li ye, se on gran nèg li ye. Donk, yo ban m tout etikèt. M asime l e mwen kontinye konba a e mwen di ke nou menm. Men Rene, kiyès ki ba w etikèt la? Kiyès, kiyès moun ki ba w etikèt gran nèg la, ki, ou awogan, kiyès? Men, Pierre Martin konn tande yo di sa deja. M pa pral nonmen non moun nan. Ah, wi, men monchè, ou nan maten deba, ou nan maten deba. Men m pa pè non sa, m pa pè non sa, nèg yo di ke. Ki nèg yo ye, ki nèg yo ye? Mesye ki nan fowòm yo, mesye m pa pral nonmen non moun, m pa pè sa. Ok, ok. Wè, boujwa yo, ok, boujwa yo, ok. Mentnan, sa k pase nan fowòm nan yè? Paske m kwè ke gon diskisyon. E ben, yè te gen yon dènye diskisyon ki ta pral pran kote gen yon lèt. Sa k pase? Ki sòti, ki pou mande depa Jovenel. 15 moun reyini o nivo fowòm nan nan Petyonvil, e nan 15 moun nan gen 12 moun ki dakò le départ de Jovenel Moïse, gen 3 lòt ki di ke non, Jovenel Moïse pa pwale. Diskisyon, zen pete, Bèna demisyone, lòt nèg demisyone, priz de pawòl fèt, epi fowòm kraze. René Monplaisir e avèk Gédéon Pierre André, Santon, Mèt Santonax, alò enjenyè Gédéon Pierre André ki se yon kad o nivo sektè lan, e ou vin genyen Mèt Jodeline ki non sèlman se yon avoka, men an menm tan tou se moun ki fè diplomasi, e nou vin genyen Mèt Santonax tou ki fè dwa, e nou chita yon redaksyon ansanm, se yo menm ki travay nan kesyon redaksyon nan, e sou lidèchip e kòdinasyon nasyonal lan, e nou mande yo pou yo ekri fowòm ekonomik la, e an lokirans mesye Bernard Crane, e lòt 2 antite yo, pou nou di ke le sektè popilè ayisyen, nou konstate pwoblèm ki genyen o nivo gwoup sa a, ebyen nou retire tèt nou, nou pa nan kad de chans ankò. René Monplaisir, e kòman ou fè gen yon gwoup ki gen 15 moun, gen 12 moun ki dakò sou yon prensip, epi gen 3 ki pa dakò, epi ba la kraze pou sa. Sa di ke 12 moun nan pa anyen non devan 3 moun yo. Se 3 moun yo ki fòs lan. Li ta dwe pase o vòt. Men an prensip. Mentnan si sou 15 moun, 12 moun dakò, yo mete yo dakò sou yon bagay. Fòk lèt la ta soti, pozisyon ta dwe soti. Epi gen 3 ki pa dakò. Ekoute, men 12 moun sa pa anyen non la, mon frè. Donk ki 3 moun sa yo? 3 sektè sa yo, 3 moun. Ki 3 moun sa yo? Nou pa konn non 3 yo paske m pa manm fowòm ekonomik lan. E mwen gen 2 zanmi o nivo fowòm nan, m gen 12 an, gen m gen 10 an, gen m gen 9 an. E mwen genyen de trè bòn relasyon avèk plizyè moun nan milye sa a. E mwen menm, m pa t la nan fowòm nan, paske m pa manm fowòm nan. Se lè gen reyinyon laj ke m la, lè se sou le 4 sektè yo ki ap reyini mwen la, ou lè yo envite m nan yon rankont, ou lè m mande yo yon rankont mwen la. Men rankont ki t ap fèt yè a, se te rankont entèn. Men nou te okouran ke rankont la fèt pou sòti yon dènye desizyon, e si yo te pran desizyon pou mande depa Jovenel Moïse ale, ebyen m kache di w, jodi a la ta pral gen yon bèl rankont e Petyonvil ant nou 4 antite yo e ke pou nou fè yon lòt sòti. Le fè ke sa pa rive fèt. Nou retire kò nou la kounye a, sektè popilè retire kò l nan fowòm nan. Wi, wi, nou retire kò nou. Nou retire kò nou, nou pa nan bagay kat de chanj ankò, e si gen de militan ki vle kontinye batay la, swa nou rankontre sou tèren an ou nan rankontre nan lòt milye, men pa nan kad de chanj paske sektè popilè la kwè ke jodi a, pa gen wout pa bwa, ke lekip PHTK a, fòk li kite pouvwa a. Donk pa gen fowòm demokratik ankò, pa gen fowòm ekonomik, pa gen bagay sa ankò? Non, fowòm ekonomik la, li ka refèt pandan m ap pale avè w la. Men tout yè vin maten an, l kraze. Li kraze an 3, 4 moso. Kidonk, on gwoup pou Jovenel ale, on gwoup pou Jovenel rete. E jodi a la, ou jwenn de twa lòt jèn boujwa k ap eseye monte on bagay pou mande depa Jovenel Moïse. Mèsi anpil, mèsi anpil, Rony Monplaisir, mèsi anpil, mèsi anpil. E mwen ki pou di nou mèsi nan non sektè popilè ayisyen, René Monplaisir, kowòdonatè nasyonal sektè popilè ayisyen. Mèsi. Kenbe la, kenbe la, pa pwoblèm. Alò, paralèlman genyen, ou sa w t ap di an, gen yon nòt la, il est, alò se pa yon nòt non, se yon avi, il est porté à la connaissance du public que les industries Accra et qu'aucun de ses membres en particulier ne font partie du forum économique. Non, fowòm nan kraze. Fowòm nan kraze la. Fowòm nan kraze. Alò, ou wè maten m di w konsa prezidan Jovenel kraze fowòm nan. Wi, li gen. Non men, m pa konprann sa non. Prezidan Jovenel kraze. Si 3 moun mesye pa dakò. Nou pa vle bay prezidan Jovenel. Li pa oblije fèt a linanimite. Nou pa vle bay prezidan Jovenel valè sa a. Valè sa a. Dekouraje moun. Se fòs li ki kraze, mesye. E 12 moun pou, 3 moun kont, e 3 moun sèlman di nou pa ka kont prezidan Jovenel, 12 moun pou, wè, fòs prezidan Jovenel kraze fowòm. Fowòm, mesye. Alò, alò, isi, nou konnen, nou konnen, ban m yon segonn, ban m yon segonn pou m di ke deja nou kon, nou fè, nou, anfèt, n ap viv ke tout enstitisyon yo detwi, en. Mesye sa e dènyè sektè a, wi. Alò, nou te di sa isi nan Maten Deba, madam, mesye. Dènyè a. Alò, nou te di, nou te di sa isi nan Maten Deba. Sur la question du départ, en fait, de la démission du président Jovenel Moïse, mwen te di n ke pa t gen inanimite ki fèt sou li. E sesi nan tou lè sektè, wi. Nan tout, nan prèske tou lè sektè. A konpare avèk jisteman Jean Bertrand Aristide. Jean Bertrand Aristide, an 2003, 2004, ou te vin wè ke te gon inanimite ki te fèt, ki te tout moun te dakò pou Jean Bertrand Aristide ale. Don laprès. E don laprès. Ok? Enben, jodi a la, pa gen inanimite ki fèt pami sektè yo. Ok, sur le départ de Jovenel Moïse. Mentnan, ou ka vin jwenn plis moun pou, men sa ki minorite ki kont lan, gen lè fè plis pwa ke sa ki majorite a. M pa konprann sa, mesye. Sou 15 moun, 3 moun pa dakò. Epi fowòm nan kraze. Fowòm nan kraze. Alò, gen Dieudonné ki te mande m pou m te poze René Monplaisir, ki dokiman li gen nan men l pou l pale nan non sektè popilè ayisyen an. Sa fò n ta fè yon lòt deba avèk. Malerezman, René Monplaisir gentan ale, pwofesè Lhérisson. Men gon bagay, jodi a ou menm si w vle fè yon òganizasyon, ou rele sektè popilè tèl bagay. Menm jan, menm jan, menm jan gon pakèt challenger, challenger sesi, nou p ap sesi, nou p ap sela. Men Dieudonné, deba sa pa. Trè byen, ok, bon, e nou rete pou n pale avèk depite Printemps Belizaire, epi answit nou pral ba w lapawòl, ok, donk sou sa k ap pase nan peyi a. Également donc sur l'adresse à la nation du président de la République, Mesye Jovenel Moïse, epi antretan, n a pral fè wonn peyi a pou n gade donk eta dè lye a, donk kòman sa ye Okay. Maten an Okay bonè bonè, li te vè 9 è 50, ebyen Okay konnen yon tranbleman de tè, donk vil la anfèt peyi a souke, e depatman souke. Donk moun ki nan moun ki nan Aken te resanti donk tranbleman de tè sa, moun ki te nan Okay resanti tranbleman de tè sa, madam mesye donk ki pase a 9 è 50 donk nan sid peyi a. N a pral fè yon pale avèk ansyen mè de la vil des Cayes mesye Yvon Chéry donk sou jisteman donk sou jisteman tranbleman de tè sa ki pase Okay pratikman donk maten an. Enben ok bon e alò nou te di l endistri Akra retire kò li nan sektè ekonomik. E li retire kò l donk nan sektè ekonomik. Donk n a prale Okay rapidman e avèk majistra Yvon Chéry e èske moun Okay sou le chòk paske maten an la depi a 9 è 50 gen yon tranbleman de tè ki pase Okay nan sid peyi a egalman nan Aken. Èske gen dega? Èske gen moun ki panike? Èske gen viktim? M pa konnen. Èske se te yon yo arete yon militant la tou Okap. E sa sitiyasyon an ta sanble. Nou pral wè avèk Bendji toutalè. Bendji toutalè. Ok. Majistra Yvon Chéry, bonjou, byenveni nan lemisyon Maten Deba. Kòman nou ye Okay? Se oditè ki branche enpe patou atravè lemond. Ebyen nou la, nou leve Okay. Tanperati a li parèt trè trè fò, paske depi maten lapli ap tonbe nan vil Okay. Ok, depi maten donk gen lapli. Mentnan ann fon ti pale politik rapidman, pa gen manifestasyon, tout bagay ap fonksyone nòmal Okay? Bon, gen plizyè enstitisyon ki ap fonksyone nòmalman, paske se panik tranblemanntè a ki sanse vin pètibe bagay yo, ki pèmèt ke tout moun te oblije pran lari. Men apa de sa, lekòl pa fonksyone, men gen biwo piblik yo, anpil ladan yo, y ap fonksyone nòmalman. Eben, ou santi tranbleman de tè la maten an, a 9 è 50? Wi, a 9 è 44. 44, en. A 44 egzakteman, te gen yon panik nan vil Okay, kote ke tè a te sekwe pandan plizyè minit, te gen yon sekous de mayitid 4.6 ki te pase, ki te pèmèt 4.6. 4.6, en. Se fò wi sa. Wi, 4.6. Li pèmèt ke 3 ka moun ki te nan baz BLTS yo kouri sot deyò, nèg ki nan baz marin yo, moun ki nan konplèks yo, tout te oblije pran lari, e se pa sèlman nan vil Okay, men li pase tou nan Îlavach, nan Pò Sali, nan Sanyàn di Sid, tout zòn sa te santi sekous sa a maten an. Ok, men pa gen dega, pa gen pèsòn moun ki blese, pa gen kay ki kraze bagay sa yo. 4.6, 4.6, se 4.6, jiska prezan nou pako, paske moun ke m pale avèk yo, Sanyàn di Sid avèk Pò Sali, Îlavach, yo di m ke pa gen dega ke yo anrejistre, sèlman ou konnen ke le pli souvan, Moun ki gen vè nan bagay yo, le pli souvan toujou gen anpil ti sekous ladan yo, gen kèk ki ka kraze, men an tèm de kay, moun ki mouri, pa gen dega, gwo dega ki fèt ladan. Men nou resanti l nan tout depatman pratikman. Wi, nan tout depatman nou resanti li, paske nòmalman, otomatikman ke li pase, tout moun te oblije pran lari, menm moun ki nan biwo, plis moun ki pa t nan biwo, tout moun te santi li nòmalman e nan vil Okay. E lè n kontakte plizyè lòt andwa tou akote, yo tout di n ke te santi tranblemanntè sa ki pase maten an la. Dakò. Mèsi anpil Maestro Yvon Chéry. Mèsi anpil. Mèsi anpil, mèsi. Mèsi anpil. Vwala, yon tranblemann de tè de magnitude de 4.6, ebyen, pase maten an, donk, nan depatman Sid la. Ok? Yo te resanti l e plizyè kote nan depatman an, nan Aken, nan vil Okay. Okay. E donk, nan tout zòn nan, donk, yo te santi, donk, tranbleman de tè la de 4.6, men se pli de pè ke de mal, donk, pa gen dega, pa gen moun ki mouri, pa gen kay ki kraze, e jiska prezan, e n ap pale a la, donk, e, antouka, se pli de pè ke de mal, moun ki Okay ki t ap voye mesaj, moun ki aletranje te bezwen konnen, donk, enfòmasyon, donk, sou tranbleman de tè sa. Ok, bon, n ap pran poz la. Epi lè n tounen, nou pral pèmèt ou entèveni. Donk nan emisyon Maten Deba, ou pral plase mo pa w la. Epi tousuit aprè, donk nou pral analize nou menm. Rete sou radyo a paske vrèman nou gen enfòmasyon pou n ba nou maten an. Tous les jours, de lundi au vendredi, 10h, 1h, le panel de Matin Débat informe, analyse, commente, suggère, sensibilise. Matin Débat. Les invités dénoncent, attaquent et contre-attaquent. Matin Débat. Pour une nouvelle Haïti, les enjeux sont de taille. Men bagay! Pran tan m sèrye tonton! Alo! Tonnè! Ou bezwen fè taksi moto ki moto pou achte? Ki pa pè fè mòn, ki pa pè labou, kiyès ki number one? Ki moto k pap blaye anba chay ki pap lago nan wout? Li pa boule gaz epi l pi bon mache. Ou ka kouri se pa pase l non. Si w pa boksè pa kanpe la.